Ayisyen, kouman nou ye? Byenvini sou Blazinx. Kesyon jounen jodi an se kiyès ki ta dwe aplike pou azil? Ebyen, se ti deba sa nou pral fè nan yon ti videyo tou kout. Nou pral di w se kiyès ki ka apwouve, ki ka aplike pou azil e kiyès tou ki pa kapab. Well, m gen enpresyon tout moun ka aplike depi w vle. Alright, men kòman sa mache. Lalwa imigrasyon ak nasyonalite pa bò isit, ebyen fè konnen ke kèlkeswa moun ki rantre nan peyi a oubyen ki sou fwontyè peyi a ka ranpli pou azil depi ke li ta renmen fè sa, depi ke l ap pèsekite nan peyi kote l sòti a, ebyen lalwa pa bò isit fè konnen ou ka mande pou azil e y ap fè tout sa yo konnen depi w ka pwouve sa w di yo, sa w di yo se verite, ebyen y ap fè tout sa yo konnen ebyen pou yo ba ou azil isit pa bò isit pou w pa bezwen tounen lakay ou ankò kote ke ou sòti a. Men gen de fason, gen de pwosès ke yo genyen pou ou menm pou ranpli azil pa w la w ap bezwen ranpli a. Premye fason an se afimativ e dezyèm nan se defensive process. Se de pwosès sa yo ke w ap genyen chwa, w ap ka chwazi antre de pwosès sa yo pou ranpli azil ke w ap bezwen ranpli a pou voye ale bay USCIS oubyen yon jij ki kèlkeswa jan ke ou ta sipoze fè l la. Ok. Ann di affirmative process la se, ann di yon moun ki rantre pa bò isit. Ou rantre, ann di ou te rantre sou viza. Sa vle di ke ou vin yon non-immigrant. Ou antre sou viza, men ou pa t vini pou te rete pa bò isit la la. Men, pou yon rezon ou pou yon lòt, e pandan w isit, bon, ou te gen yon pati politik lakay ou, te gen kèlkeswa sa k te genyen an, ebyen, ou vin twouve rann kont, si w tounen lakay ou, ebyen, bagay yo ka mal pase pou ou menm, kounye a ou chanje ide, ou di ke w ap rete pa bò isit, w ap ranpli pou azil. Ebyen, pwosès sa a, li menm, li rele affirmative. Kounye a la, kèlkeswa viza ke ou te genyen an, li te gentan ekspire oubyen li poko ekspire, ebyen, ou ka toujou aplike depi w santi ke kote w soti an, ke w ap pèsekite, si w ta retounen lakay ou ankò, ke bagay yo p ap bon pou ou, ebyen, ou ka chwazi rete pa bò isit, ebyen, w ap ranpli azil ki rele affirmative process lan, oubyen pou tout bagay ka pase byen pou ou. Ann di ou menm tou, ki te pase nan Biden, ou rive bò isit la, ou gen 2 zan. Men, si ou santi ke ou te nan yon enpas lakay ki pa t bon pou ou, ou te santi ke ou te nan yon gwoup politik oubyen gen moun ki pa t renmen w, kèlkeswa jan ou te santi ke gen yon pèsekisyon ki t ap, ki te pase w lakay ou, men ou vin gen chans ou pase nan Biden, kounye a ou rive la a e ou chwazi chanje may ou e ou p ap tounen lakay ankò, ebyen ou ta sipoze ranpli azil afimativ la voye ale bay USCIS dirèkteman. Now, e kèlkeswa moun ki ta vin la nan pwogram Biden nan, kèlkeswa jan sa ye, m ta ankouraje w pou fè sa. Paske, aprè 2 zan, pa gen moun konnen egzakteman kisa mesye yo pral di. Ebyen, m ta swete ankouraje w, m ap di w fè sa menm. Kèlkeswa jan sa te ye pou ou menm. Men nòmalman, se moun ki ta pèsekite lakay yo, ebyen ki rive pa bò isit, ki jwenn chans jwenn yon viza ou kèlkonk, kèlkeswa jan sa ta prezante, ebyen moun nan vin la a, ebyen li ta chwazi ranpli azil li pa affirmative process pou l voye l ale, ebyen pou tout bagay mache byen pou li. E pou mwen menm, se fason sa ki pi fasil, se affirmative process la ki pi bon, paske non sèlman ou ka fè dosye sa an liy, epi pandan w fè l an liy nan, la pou la y ap tou ba w resi ou, e y ap tou ba w fingerprint, dat fingerprint ou pou al fè fingerprint. Sa vle di, affirmative process la, lè w ap ranpli azil ou, pou ou menm ki te gen viza ki ekspire oubyen ki soti, ki se yon non-immigrant, ki vin la nan Biden, ebyen, l ap pi fasil pou ou e pi enpòtan tou pou fè egzakteman sa nou sot di an, ki se ranpli azil ou, e youn nan fason ke ou ka ranpli l pou l pi bon pou ou menm ki nan pwogram Biden avèk lòt moun yo, se affirmative process e dosye sa a li menm li prale dirèkteman lakay USCIS. E dezyèm fason ke ou ka ranpli azil ou, dezyèm pwosès la se defensive process. Defensive process la, men kòman l mache li menm. Se moun, ann di, egzanp trè klè, anpil nan nou ki soti, ki pase sou fwontyè la la, oubyen ou pase kèlkeswa kote ou pase a, ou rive la a, e ou pa vrèman enspekte, men pou yon rezon ou te pale avèk yon azil officer, gon ofisye azil ki te chita pale avèk ou, e nan langaj yo, yo menm pouse w pou ranpli pou azil. Paske se prèske sèl opsyon ke ou genyen. Paske Kounye a la, lè w rive bò isit, kounye a w chita, ou pale avèk youn nan yo, epi yo ba w sa k rele yon NTA, epi yo ba w randevou pou ale nan court, all that. Pèsonèlman, nòmalman, yo di w egzakteman, al degaje w, ranpli pou azil, pwouve ke ou pa ka ret lakay ou, rezon k fè w te sou fwontyè a la, rezon k fè w rantre la, men tèl rezon. Pwosès sa rele defensive process. E defensive process la tou, se nan yon imigrasyon, nan tribinal court la, nan tribinal imigrasyon an kòrèkteman, ou pral voye dosye sa bay yon jij. Kounye a la, sa vle di ke se de pwosès sa yo ki genyen lè w ap ranpli azil ou. E premye a se affirmative process e dezyèm nan se defensive process. Jan n sot di an, defensive la se lè ke ou menm, ou pati sou fwontyè la la, ou antre pa bò isit, ou gen yon A number, ou gen tout bagay sa yo nan men w, ebyen nòmalman w ap ranpli defensive process. Sa vle di ke ou sou depòtasyon. Depi w an defans, sa vle di ke ou se yon moun, ou antre la a, men ou sou depòtasyon, men pou w rete la a, fò w fè defensive process, fò w ranpli pou azil ou, e process ke ou pral fè a rele defensive process, kounye a, ou pral voye l ale bay yon jij kòrèkteman, ki diferaman avèk ke si ou te fè affirmative lan, ou t ap voye l ale bay USCIS, men si w fè defensive lan, kounye a w ap oblije voye l ale bay yon jij. E se menm jan an tou, yon moun ki vini ilegal nan peyi a, ki rantre, pase, whatever kote l pase l antre la a, ebyen ou ta wè ICE pran moun nan, e li arete l, yo mete l nan prizon, kounye a yo toujou ankouraje pou fè azil, men azil yo dwe fè a, se process ki rele defensive process la. Se diferans sa ki genyen antre de process yo, se affirmative process and defensive process. Li pa plis, se de sa yo ki genyen, se swa ou ranpli affirmative oubyen ou ranpli defensive. Se swa ou la a, ou te yon non-imigran, ou te gen yon viza, ebyen ou chwazi rete, kounye a ou vin affirmative process, w ap voye dosye w la ale bay USCIS, men si pa egzanp tou ou te vin la a, ilegalman ou sou depòtasyon, w ap oblije fè defensive process. Se ti sa yo nou te gen pou nou te deba nan videyo sa a, e nou kontan paske ou te rete avèk nou, n ap mande w ankò silvouplè, kontinye like, kontinye pataje, kontinye abòne, e konsa m ap pote plis videyo pou nou, e n ap di w mèsi anpil paske ou rete la sou Blazy Next. Thank you.